Bonjour, Mesye Guerrier Dieuseul, bonjour a Bob C, ko-prezantatris nouvèl edisyon nouvèl la. M ap salye tout oditè atravè peyi a e atravè lemond e moun Kenskòf k ap koute m. M pral fè menm egzèsis ke senatè Ketler sot fè la, paske bidjè a ke nou vote o nivo palman, se an fonksyon de bidjè a pou de pwojè vyab fèt nan peyi a. Men m pral di ke manifestasyon ki ap fèt yè la, se pa yon kesyon de bidjè vrèman. Yo pran bidjè a kòm pretèks pou yo fè de, yo fè yon seri de fos kominikasyon sou li. Montre ke se bidjè sa a pral toupizi malere e an verite se fo, paske se apati de bidjè sa a ke anons ke prezidan de la repiblik lan fè ki di ke pral gen kouran 24 sou 24 nan 22 mwa, se apati de bidjè sa a. Se nèg ki gen 250 milyon dola ke y ap fè pa ane nan EDH, atravè bidjè la repiblik la konn vote chak ane, ke bidjè sa p ap kapab finanse 250 milyon dola blackout ankò. Se nèg ki, ke yo wè ke gouvèneman an ap enstale izin asfalt, k ap di ke wout yo se travo piblik ki pou fè yo, y ap fè yo an reji, ki pèdi de kontra jite, ap enjekte kòb pou fè manifestasyon, paske yo konn fè 200 konbyen milyon pa ane, sa pa koute anyen, yo bay 2 milyon avèk de nèg ki nan klas mwayèn parèy nou, ou konprann, pou chofe lari a, kraze lari a, pou pa gen lapè, pou pa gen stabilite. Kòman w konprann yon chèn dotèl entènasyonal, n ap fè pwomosyon pou touris, pou rantre nan yon peyi, e w ap gade nan videyo kote ke y ap voye wòch sou Marriott? Èske se pa de piblisite negativ ke menm moun sa yo k ap di ke yo renmen peyi, ke yo bezwen vin prezidan peyi a, èske se pa sa ke y ap fè? Mwen menm, antouka, depite Alfred Prantois vote bidjè a paske Kenskòf, li komin depi 1933, pa t gen lise ladan l. Se ane a ki gen lise nan Kenskòf e se apati de bidjè a, pwofesè ke yo nome direktè lekòl la, se apati de bidjè a ke y ap pral finanse l. Wout Kenskòf gen pwoblèm, se apati de bidjè a, paske toutan m ap fè presyon sou minis travo piblik la pou l monte, pou l fè wout, se an fonksyon de bidjè a. Donk, fòk popilasyon an mete sa klè nan tèt yo, pou yo pa pran nan entoksikasyon ke y ap fè, di ke bidjè se de nèg ki te gen gwo kontra nan Leta, e mwen m ap swete ke pou senatè Cher ki se senatè Lwès, senatè depatman m, ke moun Kenskòf yo vote l pou l mennen menm batay la bò kote nou, pou kesyon kouran 24 sou 24 la rive fèt, pou ke se pa nèg nan sektè prive de k ap kontra 250 milyon dola pa ane, e se blakawout ke y ap pran. Nèg ki gen kontra wout, ke Leta di kounye a ke kòb sa yo, kilomèt wout la, li pa ka koute tout kòb sa yo, fòk kòb sa yo, taks sa yo al jwenn popilasyon an nan kreye lekòl, kreye lopital, se sa ke yo bezwen fè avèk taks pèp la, monchè. Dakò, depite, wi, bon, mwen mande w sa, paske m te poze senatè Kedler, li pa t gentan reponn rapidman. E oditè sa ki di, èske tenm paspò an pa sòti nan 320 dola pou l rive nan 1200 dola? Sa se, Avan, men sa m ap reponn pou yon paspò. Yo p ap arete yon moun ki pa gen paspò, mesye Dieuseul. Yon paspò se yon dokiman de vwayaj. Si w pral Okap, ou pral Jeremi, ou pa bezwen paspò. Men chak fwa yo pral nan konsila ameriken, yo mèt ba yo refi 5 fwa, 10 fwa, yo jwenn 300 oubyen 200 dola ameriken pou yo peye l. M pa ka konprann ke se sou sa pou yon lidè politik ap veyikile ke paspò ogmante. Men fò w vwayaje, fò w al fè vakans tou kanmenm. Se yon dokiman de vwayaj li ye, lè w prale, se pa avyon w prale, se pa taksi w pral pran taksi, oto se avyon, w ap jwenn kòb pou achte biyè. Non, se pa sou sa yo pou n ap entoksike pèp la. Ok, nou fè sa twòp, nou fè twòp mechanste, pitit nou, madanm nou ap viv aletranje epi n ap boule lari. Mèsi anpil. Mwen lekòl an Ayiti. Mèsi anpil, depite Alfredo. E bon, mezanmi, fòk m fè jounal lan. Wi, non, men m gen depite Lochard. Men m pa gen anpil tan paske Adler la. Depite Lochard, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou tout oditè, oditris k ap koute nou nan Karayib FM. M pral amode nan menm sans avèk kòlèg Alfredo, ni senatè Keller, m ap fè yon ti ajou, paske lè ou sot pale de tenb paspò, gen yon bagay k ap sikile sou rezo sosyo yo tou, ke lidè politik yo ap lage nan lari a, yon pak elektoral 500 dola. Kote yo jwenn avèk bagay sa a? Non, men ONI demanti enfòmasyon sa a, bagay sa a deja. Wi, dezyèm bagay, paspò. moun ap plenn, eksetera, eksetera. Pou di nou, pa gen paspò 5 an ankò. Mwen menm, mwen gen lis ki pral fèt lakay mwen. Mwen gen lis ke m pral gen, eksetera. Epi, vrè pwoblèm nan, nan tout peyi, pa gen okenn peyi sou latè k fonksyone san taks. Premye bagay la, si nou te gen dè ogmantasyon ki fèt, kounye a se pou nou goumen, nou menm kòm palmantè, e se sa pou senatè a ki te kandida a la prezidans ta mande tou, pou kòb Leta a, pou sispann vòlè l epi pou pèp la jwenn sèvis. Paske depi 214 an nèg yo ap fè sa nan peyi a. Bay manti, kraze brize, pa janm mennen nou nil pa. Ebyen, dakò, dakò, Chak Ayisyen pran konsyans. Si yon peyi ke yo te konn te gen apui bidjetè a 70, 75 pousan, jodi an 84 pousan bidjè a se nan taks peyi a l ap soti. Pa 64 sa. Wi, e depite. Enben ok, men mèsi anpil depite Lochard, depite Limongi ap ensiste anpil. Senatè Don Kato, majistra? Ah, padon. Majistra. Tigwav.